Bonswa ou bonjou avèk tout moun k ap gade ti videyo sa. Kèlkeswa kote w te ye a, san eksepsyon, mwen voye yon gwo kout toto salitasyon pou ou. Anvan m ale pi lwen nan videyo sa, m ap di w, pa bliye like videyo sa, pataje l, sitou kite yon ti kòmantè pou mwen. Donk, kòm ou remake l deja, se Wilnon, zanmi pa w ki avèk ou nan ti videyo sa. Jodi an, nou pral pale de yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan, kòm toujou. Nou pral pale w de 10 erè lè w ap viv ansanm avèk moun, lè ou nan fwaye, oubyen kèlkeswa, depi w ap viv ansanm avèk moun nan, pa janm fè erè sa yo. Pa janm kite yo rive w. Nimewo 1, pe enpòt diskisyon w gen ansanm avèk moun nan, depi ka gen yon antant, depi w konnen w p ap separe avèk moun nan, pa janm met afè l deyò. Pa janm mande l pou l soti. Pa janm mande l pou l lache lè la, m pa konnen jan yo konn di l lan. Pa janm fè bagay konsa, paske pandan w ap mete l deyò a, si w vle l, ou pa konn konbyen moun k ap ret tann sa w ap fè a. Ou pa konn konbyen moun ke sa w ap fè a ap an favè l deyò a. Donk pa janm fè bagay sa paske ou ka erè pou tout, ou ka regrèt pou tout vi w. Nimewo 2, pa janm eseye dispite ansanm avèk moun nan devan ni fanmi w, ni zanmi w oubyen ni pitit ou. Toujou tann lè nou ansanm a 2, lè nou ansanm a 2, yon kote entim ke nou ka pale a 2 oubyen nan fon nan nwit lè tout moun ap dòmi pou nou ka dyaloge, pou nou mete sa k pase a sou tab e chache solisyon pou li oubyen pou nou fè yon konsansis de sa ki rive a. Nimewo 3, pa janm eseye fouye moun nan koze nou, pa rakonte moun koze nou paske anpil fwa ou pa konn kiyès ki pa renmen relasyon w, ki ap atann relasyon an kraze, ki ap ret tann ke nèg sa ba w kout ba oubyen fanm sa li twonpe w. Donk, toujou eseye an nou 2 an pou nou konnen kòman nou ka eseye aranje sa ki pou aranje yo, oubyen sa n ka efase yo, tou sa. Nimewo 4, pe enpòt ou fache ansanm avèk mari w, pa janm fè grèv nan sans ke pou pa monte chodyè. Tout moun ap fè jèn, ou pa fè manje. Toujou met sa nan tèt ou. Moun ki deyò yo se sa y ap ret tann. O moman ke ou fè yon lach oubyen ou kite yon espas vid pou yo jwenn kote pou yo rantre, e pe enpòt, e nan konsa konn wè anpil fwa yo pran mari nou nan men nou. Donk, pe enpòt sa nou ka genyen an, toujou fè ti manje pou nèg la. Manje a ka petèt sale paske se vre l ka sale paske ou p ap fè l avèk menm amou an. Non, se pa sa mwen di, se jis yon blag. Donk, kontinye fè ti manje l pou li byen gou. Kontinye fè ti manje l pou li byen gou, pou l jwenn manje pou l manje. Mye vo ou fè l, li pa manje l, tan li vini, ou pa fè pou li, epi l al deyò a, petèt li jwenn yon moun nan konsa moun nan tou pran l. Sa ka rive nou rekonsilye, men gentan gen yon fanm ki pran l deja, ki vòlè l nan espas ou t ap fè bagay idyòt ou yo. Donk, eseye jere sa, medam. Konprann sa m di nou an? Lè fini, nimewo 5 lan. Pa janm eseye ap reveye bagay ki pase, medam. M konnen nou rankinye, se yon fanm ke m ye tou. Si nou gentan kloz yon bagay, nou gentan pale sou li, nou gentan admèt kisa ki rive li, kisa nou ka fè. Donk, pa eseye ap reveye l, reveye l, reveye l, repale sou li. Donk, m ret kwè ke gason, tout gason gen pwoblèm ansanm avèk bagay sa a. Menm si yo, bagay la ap toujou repete, wi. Donk, yo gen pwoblèm ansanm avèk lè w ret fokis ap pale sou yon bagay la tout tan. Donk, eseye jere sa. Si w gen tan chèche ou bay pozisyon sou bagay la, ou di sa a te deranje m, m pa renmen l, donk pa refè m li ankò. Ou pa oblije ap pale sou li tout tan ou bay konsa. Konprann, kite sa ale. Li gentan fèt deja, ou pa ka fè anyen pou sa. Nimewo 6. Si moun nan pa dakò, ou manyen telefòn li. Pa janm, pa janm. Ou tande? Depi ou wè moun nan pa dakò ke ou ale nan telefòn li, timoun, pa ale. Pou ki rezon? Paske anpil fwa, Ou konn tou kraze relasyon nan sans sa. Depi moun nan pa ba w aksè a telefòn li. Paske gen bagay se depi nou renmen an la pou nou korije. Si depi nan renmen w pa t fè sa, lè w rive nan fwaye ou pa ka fè anyen pou sa. Ou pa ka di w pral kraze fwaye w poutèt sa. Donk, eseye jere sa. Si l pa ba w otorizasyon, si w wè l pa dakò moun nan nan telefòn li, bay vag, pa ale nan telefòn li ankò. Ala osi senp ke sa. Menm si mwen m p ap kenbe l pou l. M p ap ka kenbe l pou li. Afè w telefòn anndan l ap sone m pa ka pran nan, m p ap pran nan men moun. Afè m bezwen voye yon apèl, m bezwen voye yon SMS la oubyen m bezwen fè yon apèl. Telefòn mwen pa gen kat, m pa ka, m pa nan bagay sa mwen. M pa ladan. Paske gen yon bagay k ap kache kanmenm, sa m gen m pa ka ladan nan. Epi timoun pa janm fè plizyè jou sann pa pale. Sa kraze relasyon plat. Pa janm fè plizyè jou pa pale. Si yon bagay pase antre nou, eseye analize sa k koz sa. Sa k koz sa, kòman nou ka fè pou n ka jere sa, pou l pa repete ankò. Oubyen kòman nou ka fè, donk, si sa se yon defo m gen, m pa ka chanje, kòman nou ka adapte nou ansanm avè l. Paske pa gen pyès moun ki pèfèk, timoun. Pa gen pyès moun ki pafè, tout moun se efò ke y ap fè. Donk, ou eseye sipòte moun nan defwa avèk yon abitid ke l gen, paske ou wè l pa ka chanje. Ou konprann sa m di nou, timoun? Nou pa fè plizyè jou nou pa pale, plizyè jou nou anndan, tout moun byen boude. E, ki bagay sa? Yo tou pran nèg la nan men w, depi w nan pa fè bagay sa, tou pran nèg la nan men w. Menm si nou fache, timoun, kontinye abitid yo. Li pa fasil vre non, moun nan fè yon bagay la ou enève ou nan parèt ou nan al bo l. Men, sa vo lapèn. Paske, se pa fini, sa fini. Se pa kraze relasyon kraze. Se jis yon bagay ki pase antre nou. Donk, nou eseye jere sa k pase a, epi nou kontinye viv. Gen moun, kant yo fache a moun nan, se kòmsi yo tou fini. Yo di gwo mo, di gwo betiz. Bagay sa yo, epi yo bat swa yo bat moun nan, epi apre sa yo retounen menm jan ankò. Donk, m pa ka di anyen, m pa ka di se sa pa lanmou, petèt se kon sou fòm sa lanmou yo a, yo ka montre l. Donk, se yon fason pou mwen di nou ke timoun kontinye abitid yo. Toujou, lè w parèt salye mari w, salye madanm ou, jan nou konn abitye fè l deja. Sa w konn abitye fè pou li. Swa lè n pral benyen, swa anvan n dòmi, sa. Kontinye, kontinye. Se vre sa k pase a, se li ki deranje nou. Men sa pa vle di ke nou pa gen santiman ankò. Pa kite plis ògèy oubyen twò de fyète ap dirije fwaye a oubyen relasyon moun ansanm a moun ke nou genyen an. Pa kite twò fyète. Paske kan ou an relasyon gen twò fyète ladan l, li p ap dire. Paske sa pral estime ke a mwen m fè twòp bagay, m stop la. Sa rete nan li menm, m ret nan li menm. Donk, nan konsa, pa gen relasyon ankò, timoun. Nou mèt kwè m si w vle. Mete pil fyète yo dèyè, se pa paske yo pa egziste. Lè pou yo la, yo la. Paske gen de pafwa, gon bagay ki rive nou, se vre se pa mwen ki an tò, men pou m sove relasyon, m oblije admèt ke ya relasyon an pi enpòtan pase tout, m mete sa k pase a de kote. M avanse sou moun nan, m di, ya, men sa k te koz sa k rive an. E ou menm kisa w panse, mwen men sa m panse, men kisa n ap fè pou nou korije sa? Èske nou tande sa mwen di nou an? Lè fini, timoun, pa janm deside anyen san w pa mande moun nan avi l. Paske si nou anndan kay nou a de, pe enpòt desizyon ke w ap pran, ou gen yon sè oubyen yon kouzin ou k ap vini anndan, fò w di cheri a, sè m nan ap vini anndan wi. Donk kisa n ap fè, kisa n panse? Mande l avi pa l, mande avi pa l paske defwa ou konn panse ou konn moun nan tout, tout ofon poutan manti. Ou konn pral fè yon bagay la, ou di, a, m pa kwè sa ap deranje madanm, poutan l deranje l. Oubyen l gen dwa p ap deranje l wi, men, piske w pa di sa l ap di, ben, se paske li estime ke se jis li menm li fè sa l vle, l just fini, ki fè l pa mande m avi m. Donk, se pou mande moun nan, kisa w panse, men tèl bagay m pral fè, men sa m pral fè, sa w panse, kisa w ka di m, kisa w gen kòm konsèy, si te ou menm sa w t ap fè, donk, èske m byen fè l konsa, yon bagay konsa. Mande moun nan, mande moun nan kisa l panse de tèl bagay. Pa jis pran desizyon w konsa epi just fini. Non, ou nan relasyon avèk yon moun, moun nan li pa yon fotokopi, li pa janm te ka, li pa yon choz, se yon moun menm jan ansanm avè w li ye, donk li gen gou l, li gen sa l vle, li gen sa l pa vle, tout sa. Donk, si w pa chita ansanm avè l, jan w ap fè konnen, jan w ap fè konprann ke sa li pa vle l oubyen sa l vle l, sa l pa dakò l, yon bagay konsa. Donk, fòk nou pale. Fòs yon relasyon se dyalòg, kominikasyon. Si nou pa kominike tout tan pou n ap konnen ya sa te deranje m, sa m vle l avanse, sa m evite l. Donk, nou p ap ka avanse. Se avèk kominikasyon, lè sa n ap ka jere kèk bagay. Chak jou nou jere yon bagay, chak jou w ap konprann moun nan plis, chak jou w ap renmen l plis. Si pa gen kominikasyon, yon bon lè konsa ou wè relasyon tankou yon bonm li flank eklate nan men nou, nou menm sanble, nou pa ka sanble anyen ditou. Paske gen twòp bagay ki gentan pase deja. Èske nou tande sa m di nou an? Nimewo 10 lan pou m fini. Menm si nou fache. Menm si nou fache. Fè tout sa k depann de nou menm pou nou pa dòmi fache. Menm jan m sot di nou kontinye abitid yo. Menm si nou fache. Sa fè m di nou fè tout sa k depann de nou pou nou wè èske nou pa ta dòmi fache. Yo toujou di konsa moun pa dòmi ansanm avèk fache. 1. 2. Nou pa dòmi fache, nou pa fè jodi an pa fache, jodi an fi an, nèg la pa fè lanmou, fi an pa fè lanmou. Petèt fi an ka chwazi rete konsa, fi an ka fè plizyè jou pa fè. Nèg la, la, lè sa l vin fè, li rive deyò a la nenpòt bagay la ke l wè la ki fè ziti l kanpe l ka tonbe yon bagay konsa. Donk, fè an sòt ke depi bagay la pa yon bagay ki grav, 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 si nou ka eseye pa dòmi sou li. Li vin kouche a, ou di cheri, fè yon ti chita, m pale ansanm avè w. Menm si l ap pran pòz kouwone l pou okipe l. Di a bèbè chita. Yon bagay konsa, nou pale, nou di ya, men sa k pase, men sa k fè m te reyaji konsa, men sa k fè m te pale konsa. Ya, pa fè m sa ankò, li, m dezole. Epi nou just fini. Nou just fini. Ou pa nan fache, ou nan dòmi avèk pantalon, ou pa nan fache. L al dòmi nan salon, m dòmi nan chanm. Pa janm fè bagay sa. Menm si nou fache, pa nan separe kòmsi li dòmi, l al dòmi sou kanape a, mwen m dòmi sou kabann nan, kwè dèg oubyen l al dòmi kay zanmi. Non! Depi nou rive nan kad sa, depi nou rive nan stad sa, fwaye li kraze deja. Moun gen dwa pa wè sa, moun gen dwa pa wè sa, yo wè nou toujou ap viv ansanm, men pa gen fwaye ankò. Pa gen vi koup ankò, depi nou nan kad sa. Toujou eseye jere sa. Pa bay kenn anyen priyorite sou relasyon nou. Pa bay kenn anyen. Sa k pase an, depi nou wè l ka jere, eseye jere l. Pa jis pran pòz gwo do. Mwen menm m pa gen tò, m jis kanpe. Ya, m ka konprann sa, ou pa gen tò. Men ou gen yon bagay ou anvi sove, ou gen yon bagay w ap goumen pou rive, ou gen yon bagay w ap goumen pou avanse. Sitou nan mond sa nou vin ye a la, nan mond sa ke nou vin ye a. Donk, ou wè de jou an jou tout bagay vin degringole, ou pa konn ki lè w gen pou ale. Konnen ke wòl ou nan vi moun ou ye a, se pou rann li ere, pou rann li erez, e menm jan an tou, se parèy pou li. Donk, ou pa ka fè sa avèk twòp fyète, ou pa ka fè sa avèk ògèy, ou pa ka fè sa san w pa admèt, san w pa eseye desann ou, san w pa eseye chak jou w ap vin yon bagay anplis pou fè l renmen w, pou fè l konprann ou, pou fè l viv avè w. Rann relasyon nan bèl. Kan m t ap tande yon bagay, yo di w ke si w vle, si w vle lalin oubyen etwal, dekwoche l. Dekwoche l kote w ye a, pa ret tann kote w ye a, l ap vin jwenn ou. Tout sa w bezwen nan vi a, ou goumen pou li. Ou vle yon bèl relasyon, goumen pou bèl relasyon. Ou vle yon bon madanm, fè madanm pa w la yon bon madanm. Ou vle yon bon mari, fè mari pa w la yon bon mari. Donk, si nou a eseye aplike sa mwen di nou yo, evite ke yo rive nan vi sa ki pa bon ke mwen di yo rive nan vi nou. Donk, m panse konsa tou, relasyon nou an ka vin pi solid e pi bèl. Se te avèk ou, Wilno, zanmi pa w la. N ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Pa bliye mwen di w, sèl fason w ka ankouraje m avèk videyo m yo se pataje yo, pataje yo, pataje yo maksimòm posib. E sitou kite yon ti kòmantè pou mwen. Mwen renmen nou anpil. N ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo.